E wi, nou antre lakay ou la. Non an se Limoubay. Limoubay. E towo sa w ap gade sou ekran a gwo ponm nen l lan, ki rele Guerrier Henry an, misye gen kèk tan l ap mal chita la e ki ap gade anba l. M pral vin avèk bon enfòmasyon, m pral fè w tande pwòp pawòl pòt pawòl, nouvo pòt pawòl Viv Ansanm nan ki rele Guerrier Henry, ke chak fwa l ap bay yon manti, nen l ap vin pi gwo kou wè Pinokyo. Rete branche, rete chita la, nou pral fè prèske inèdtan ap disèke, nou pral gade taktik towo sa a avèk mesye Viv Ansanm yo. Nou pral debat kòman ke yo retire emisyon Boukante Lapawòl la nan Radyo Mega an Ayiti. E mwen pral montre w kòman ke Guerrier Henry se pwomote l ap pwomote gang yo an Ayiti. Si w enterese, rete chita la. M gen dwa pran yon ti tan pou m demare, men ou pa bezwen pè, m ap rive kote m vle rive a. Nou pral gade Guerrier Henry, m pral ba ou videyo, odyo, epi m ap fè kòmantè. Se konsa nou pral fè bagay yo, nou pral lage la. Nou pral lage, nou pral lage nèt. Alright? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Mete yo ansanm atravè mouvman sa yo rele Viv Ansanm nan. Kote lide sa soti e poukisa nou regwoupe nou dan se fameux mouvman ke yo rele Viv Ansanm? Ok, la mwen gen pwoblèm avèk Guerrier Henry deja. Se kòmsi Guerrier Henry pa konnen kisa yon mo vle di. Genyen yon mo ki rele fameux e genyen yon mo ki rele infameux. Sa vle di lè w ap pale avèk Jimmy Cherizier, Guerrier Henry toujou ap bat lestomak li kòm pi gwo jounalis ki nan peyi a. Sa vle di m konnen trè byen ke Guerrier Henry konnen kisa diferans ant fameux avèk infameux ye. Èske se bouda Jimmy Cherizier Barbecue l ap achte deja depi nan kòmansman entèvyou a? M pa konnen. Dayè se yon moun ki toujou ap vante tèt li. Li di w ke se 2 jounalis sèlman ki gen nan peyi a ki kann fè entèvyou. Se li menm avèk Valery Numa. Se sa Guerrier Henry di. Yon moun ki pa. Ou ka al tande emisyon Boukante Lapawòl yo, 13, 14 novanm, 15 etc. Ou vini avèk Barbecue la ou ba l 2 zèdtan sou yon platfòm, epi premye sa w mande l se kisa bagay ce fameux groupe. Gwoup? Ki gwoup sa a? M kwè King Pasek te gen yon gwoup. Sa w rele gwoup la? Kounye a Viv Ansanm se yon gwoup li ye, se yon fameux gwoup li ye tou? Yon fameux gwoup an Ayiti te rele King of Kings, Metalize, Original Rap Staff. Se sa yo ki te rele gwoup Guerrier Henry. E kòmsi mwen m wè mesye sa li vle tounen pòt pawòl Viv Ansanm nan. An nou tande yon lòt videyo pou n wè kisa mouche gwo nen sa repete ankò a bouch li. Amerikèn, tout moun di m tande kote Guerrier. Men menm mwen respekte w Ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl, ban m di w ti pawòl. Jimmy, Jimmy, ban m yon segonn. Non, non, Jimmy, kite m pale. Bon, e mwen, non, ou wè la, ou wè la, talè, Jimmy, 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 ou wè la, e mwen k ap pale. Se Guerrier Henry k ap pale, le journaliste. Le journaliste. Ban m di peyi a yon bagay. Yon nèg ki chèf gang, sa, se ankèt ke m mennen, m verifye sa m di a. On nèg ki chèf on gang p ap janm kanpe piblikman pou l bay manti. Si l bay manti, l sispann chèf otomatikman. Mèt reprann, non, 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 bon, Jimmy, Jimmy Cherizier, se Guerrier Henry, se Guerrier Henry, li vle di egzakteman sa l vle di a. M ap reprann. Okenn chèf de gang pa ka kanpe, oze bay on manti an piblik. Depi l bay manti an, l sispann chèf. E nenpòt ti sòlda ap fizye l. Paske l pa anyen. E grapyay li ye. Sa vle di ke, sa vle di ke, ou wè ou menm. Jodi a m pa bay manti la. Non, e pou m di w ke Li difisil anpil pou Jimmy Cherizier ta kanpe fè yon deklarasyon pou l se manti. Okenn ti sòlda l pa t ap pran l oserye. Est-ce que je dis vrai Jimmy Cherizier? E jiska prezan w ap byen pale. Sa w ap di se verite wi. Jimmy, men kesyon m nan kounye a. Bon, pawòl sa yo, yo deranje m anpil, anpil, anpil. Yon moun ki chita chak swa, k ap tande mesye sa, boukante lapawòl, oubyen Maten Deba, eksetera, moun sa yo se jis nan labatwa y ap mennen pèp la. E malerezman gen anpil Ayisyen k ap viv nan dyaspora, lefètke yo tèlman konekte avèk emisyon sa yo, se bagay sa yo tande chak swa pou yo dòmi, vin fè ke menm lè moun nan ta di e touye Jezikri, bagay sa yo, lage Barabas, pa gen pwoblèm, y ap dakò. Paske tout sa moun sa yo preche, se levanjil li ye. Èske nou tande ankò kisa mesye sa repete? Mesye a di konsa ke bandi sa yo, chèf bandi sa yo, li menm ankò ki di lòt chèf gang nan sa, li di l konsa ke bandi a zam pa konn bay manti, pa konn bay manti nan radyo. E misye di li verifye sa. Li verifye, li gen prèv eksetera ke bandi pa konn bay manti, chèf bandi pa konn bay manti nan radyo. Sa vle di lè Vitelòm ap pale bagay li yo, lè mesye sa yo, ou konprann Babekyou bagay, li tou fè w konnen ke moun sa yo pa nan bay manti, se levanjil y ap preche. Men tann mwen, se pa menm Babekyou sa k konn ap di, e se pa menm Guerrier Henry sa ki konn ap di fò w vin avèk prèv la? Se pa wi Guerrier Henry sa k konn ap di moun yo si w pa gen prèv pa di tèl bagay tèl bagay? Ok, pa gen pwoblèm. N ap pouse pou pi devan. Men, m gen pou m retounen avèk pawòl sa ankò, paske bagay sa a, m pa ka fin avè l konsa. Pou Guerrier Henry rete l di, pòtpawòl la, bon, pòtpawòl la, pòtpawòl k ap pale. Li di lòt pòtpawòl la konsa, e bandi a zam pa konn bay manti nan radyo eksetera, bagay sa yo, paske lòt ti bandi yo p ap kwè yo. Bon, e Pèp ayisyen, m pa kwè m bezwen esplike sa. Si m ta chita pou m ta ap rakonte yon moun, oubyen pou m ta pou m ta oblije ap esplike ke se tout lajounen depi mesye sa ouvè bouch yo se manti sèlman y ap bay, bon m pa kwè w bezwen tande sa m ap di a la a, oke. An nou gade yon lòt ti moso odyo ankò ke pòtpawòl Guerrier Henry te repete a bouch li, ann tande pou n wè. Ou konnen yo ka di, a, jan de panse chèf la gen kran, li pa gen kran, apa chèf la ap bay manti. Wi, non, wi, ou vin pa serye ankò, ou vin pa serye ankò, wi, li vin pa twò serye. E sa k fè nèg a zam nan li menm li gen pou obligasyon pou l di verite paske fò l kenbe lidèchip li. Fò l kenbe lidèchip. Sa Paske pou sòlda a konnen li pa konn bay manti. Paske premye sa w aprann sòlda, premye sa w aprann sòlda ou pa dwe janm ban m manti. Yes. Se sa, li nan fim, si moun yo gad tout fim ki gen de gang, de gwoup ame, e konsa l ye. Sa vle di ke chèf la pa sipoze bay manti. Depi sòlda a konnen l bay manti, bon nèg sa sispann chèf. Guerrier, Guerrier, si yon sòlda m tire sou machin ou la, si yon sòlda m tire sou machin ou, premye sa m fè, kiyès ki tire sou machin nan? Mwen menm chèf. M pa t wè se jounalis la k ladan l. M wè machin nan ap vini. M on ti jan panike, m pa wè l, m ouvè bal sou li. Men pou di sòlda a tire l bal di chèf e pa mwen menm, m pa t konnen, e kanpe l kanpe l tande bal ap tire manti. Jou la, li ka mal pou pale, kou ale la di chèf, m pa ba w manti, m te wè jounalis la la e mwen k tire a wi. Nèg a zam pa konn bay manti, nèg a zam lwayal, nèg a zam pa polisye. E polisye ki san karaktè, e polisye ki san diyite, e polisye ki visye, e polisye ki grangou. Wi, e polisye, e polisye k ap chache lavi. Jimmy yon segond, Jimmy yon segond. E polisye ki konnen ke li nan kò lapolis, epi l ap vin pot minisyon vin vann bandi. Ebyen mezanmi, ou kwè ke, ou kwè m bezwen di anyen la a? M pa kwè non mezanmi. Se sa m di w, gen anpil moun ki gen dwa tande bagay sa yo jis pou tande, men ki pa reflechi oubyen yon seri de bagay ki pa rive sou yo. Pòt pawòl Viv Ansanm, Guerrier Henry, ap pale avèk kondisip li, lòt pòt pawòl la, Barbecue, epi yo dakò, yo antann yo, ke bandi pa konn bay manti e ke se polisye yo ki bay pwoblèm. Se yo menm ki nan lapolis, ki ta dwe bagay. M pa kwè ke m bezwen esplike sa, mezanmi. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Guerrier Henry, ou dakò, ou aksepte ke bandi pa konn bay manti yo nèt. e ke se lapolis ki kann nan sa k pa sa. Men kisa w antann ou avèk pòt pawòl Viv Ansanm nan, chèf gang Barbecue? Èske se pou pasaj nan peyi a? Èske se pou ka mache tout kote w vle? Humm. Gon seri de bagay ki jis yo kesyonab. Yo kesyonab paske ou son lidè dopinyon, ankò yon fwa. Ou menm ankò k konn ap di, se Guerrier Henry wi, sa li vle di, sa l vle di a. Epi pou se konsa w ap sal bounda w la. W ap mal chita, tout moun ap gad anba w la Guerrier Henry. Ranje kò w, paske se pa tout Ayisyen k ap pran tenten n ap repete nan radyo. Kounye a la, sanble ke ou gon maladi, retounen fè chèn sou YouTube ki pran w, ou delala, ou fin wè mò se avèk bandi ou bezwen pale. Ou konprann? Ou fè, e ou ta pral kontinye plis toujou wi. Ou ta pral kontinye plis toujou. Se paske yo kouri dèyè w la, yo retire mikwo a nan djòl ou nan radyo a ki fè ke ou pa kontinye envite lèzot. Paske ou gentan pran Barbecue ba l 2 zèdtan, lè w fini ou pran Jeff, Jeff Gaulois, Jeff Canaan, Jeff m pa konnen kòman l rele a, dayè l te di se Gaulois pou yo rele li. Lè fin ankò, ou pran manman baz annapre. Sa vle di apre sa ou ta pral pran Vitelòm, ou ta pral pran, ou konprann, ou ta, ou konprann, paske se views ou bezwen, se sa ou di a bouch ou. Ou menm ankò di ke mesye yo deja, lè yo monte sou entènèt la, y ap fè 20 mil view, y ap bagay, donk sa k fè ou menm ou pa ka pale ansanm avèk yo. Kounye a la, lè w pran radyo, Ou ouvè bouch ou kisa wap repete sou moun, ki fatra ki garbage, sotiz wap repete sou moun, ou rete w di a gwo ponm nen w nan, e sak fè pinokyo ke n ye, nen nou ap vin pi gwo, nen w ap vin pi gwo. Ou rete a bouch ou, wap bakòp bandi, epi wap denigre lapolis. Shame on you. Shame on you. Ou anraje Guerrier Henry. Ou anraje. Ou anraje. Si n pa ka pale politik nan radyo an Ayiti, ke n pale de ti zwazo, ke n pale de lanmè, ke n pa pale de politik. Pase si se konsa pou n ap achte figi bandi nan figi tout moun la a, ke n pa di anyen menm. Pase se pwomosyon pou gang ke w ap fè Guerrier Henry. Se pwomosyon pou gang ke w ap fè. Ann tande yon lòt videyo ankò pou n wè sa mesye a di. Paske gen yon pakèt ti moso bagay ke m just sere pou m pou m pou m pou m pou m fè yon deba sou yo. Ann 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 derape pou yon lòt. Et ceci à tous les niveaux. Jodi a, ou wè Jimmy Cherizier, 14 zan nan lapolis selon sa l di, leta envesti nan li, on senp rapò, on senp manti Pierre Esperance fè epi lopinyon pran l pou vrè, epi men sa misye tounen la jodi a. Men yè tout moun t ap tande Jimmy Cherizier, tout moun di m kyèt, yo pa t panse si misye te gen tout bagaj sa. Men sa Pierre Esperance detwi a wi. On senp manti wi. Men sa Pierre Esperance fè wi. Epi Pierre alèz tout. Men sa Pierre fè wi. Men sa Pierre fè. Epi l alèz. Men li gen kolòn li, ekip li, ki di fò yo touye sa, fò yo touye Jimmy an. Epi li menm li, ki mele l, li konfòtab. Ok, ok. Pòt pawòl, nouvo pòt pawòl Viv Ansanm nan, Guerrier Henry, li deklare ke men sa Pierre Esperance fè, on senp manti ke Pierre Esperance fè sou do Jimmy epi l fin a Jimmy podyab. Jimmy te deja yon zoranj si pouri. Li te deja on vye bwa kwochi nan lapolis la. Se pa Pierre Esperance ki fè l tounen sa l tounen an la a. Jimmy Cherizier te gen dwa pran zam li fè bagay serye nan zòn bò lakay li. Men nou wè n tande mezanmi kijan mesye sa tounen yon chen anraje. On chen ki gen raj, ki gen laraj, ki fè tout maladi, ki gen pis sou li, nenpòt sa k ap pase l li vle mòde l. L atake tout moun. Kounye a la pou Guerrier Henry di s on senp manti ke Pierre Esperance rete l fè. Bon, ki prèv ou genyen ke Pierre Esperance s on manti l te fè? Kounye a la, lè w fini, tande wi mezanmi, tande wi peyi a. Mesye arete l di konsa ke, ou pral tande Guerrier Henry ki di konsa, si w pa t gentan bandi, si w pa t gentan vòlè, si w pa t ne vòlè, gon laj ou rive ou pa ka vòlè ankò. Sa vle di, si Jimmy Cherizier tout epòk li te nan lapolis la, li pa t gentan vòlè, se pa a 40 an, 41 an yo mete l wi, tande wi, li menm ankò k di, a ki laj yo mete, yo mete Jimmy, a ki laj yo mete l nan bandi a? A ki laj yo mete l? E mete yo mete l? A se mete yo mete l? Chèf gang, se mete yo mete l? Guerrier Henry rete l ouvè bouch li l di a ki laj yo mete Jimmy? Really? Really? A ki laj yo mete Jimmy? Ou pral tande, ou pral tande nouvo pòt pawòl Viv Ansanm nan Guerrier Henry a gwo ponm nen l lan ki repete a ki laj yo mete Jimmy Danger. Ou konnen si w pat gentan gon laj ou rive si w pat gentan vòlè ou pap vòlè ankò sa vle di e li pral fè moun yo rele konprann ke moun yo pral apiye l gen 2 mesye k rele ki pral di non yo pa dakò a sa l di a epi li fin a sa. Li pral eseye fè tèt moun yo pou l di moun yo gon laj Jimmy Cherizier te gentan genyen si l pat gang se pa li pa ka gang a 41 an ankò a 40 an. Really? Really? Monchè o, an nou tande nouvo pòt pawòl la, Guerrier Henry. Bon, m ap pran yon grenn egzanp, se li m konnen. Bon, m ap pran 2 moun. Jimmy Cherizier, l di w se a ki laj yo met misye nan gang nan? Li di m se 41 an, e pa sa? 41 an. Men a 41 an, yon nèg ki rive nan 40 an ki pa t gentan vòlè, li p ap vòlè ankò non, ou konn sa? Èske w te konn sa? Èske n te konn sa? Gon yon laj ou rive ou pa ka vòlè ankò. Menm si w nan mizè. Èske n te konn sa? Ban m ouvè liy nan pou yon moun reponn mwen sa. Ban m ouvè liy nan, nenpòt moun k ap, ki, m ap pale de moun k aje, hein, moun ki nan senkantèn, swasantèn, rele ban m sa, ban m repons sa. Gon yon laj yon moun rive, ou pa ka vòlè menm si mizè, ou p ap ka fè sa ankò. Èske n konn sa? Gon yon laj ou rive, ou pa ka nan mouvman vòlè, ou pa ka vòlè ankò. Gon laj ou rive ou pa ka chanje. Si w pa t vòlè, ou pa t brasè, l ap difi, ou mèt te nan mizè, ou p ap kapab. Èske n te konn sa? Paske m ap gade, m fèt Bèlè. Tout timoun ki te nan vòlè, nan petèt nan laj mwen, yo te gentan mouri, yo pa rive nan trantèn non. Tout nèg ki te nan vòlè, nan move, paske gon jan w nan move zafè, gon kote w p ap rive ankò. Ann pran moun sa, paske kesyon sa fò m trete l la kounya. Alo, bonswa, kòman w ye? Alo, alo? Oditè sa pa la. Ban m pran oditè sa k aletranje. Alo, bonswa, kòman w ye? Guerrier. Kòman nèg ye? N ap koute w, ann pale, ann pale. Bese volim reseptè k bò kote w la. Vòlè pa gen, vòlè pa gen laj. Alo bonswa, kòman w ye? Non, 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 non. Lè w di vòlè pa gen laj, sa vle di ke èske w panse ou menm a laj ou, e si sitiyasyon difisil ou ka vòlè? Non, e santiman k fè m pa vòlè, e pa laj. Non, èske. Depi m piti m pa janm vle vòlè, pa gen anyen k ka fè m vòlè. Men si w te vòlè, si w te vòlè. Men se pa laj mwen k fè m pa vòlè. Si w te vòlè depi lè w te piti. Paske gen de granmoun la, ou pa ka fè l konfyans avèk anyen non. Talè, depi w piti, si w te nan vòlè, ou t ap mache vòlè, ou pa t ap rive a laj ou ye a non, èske w dakò tou? Oh gen nèg kap vòlè depi yo piti granmoun yap vòlè. Non e m wè sa nan peyi m. Nèg sa yo fini, yo gentan bout. Ou mèt kwè frè w. Gon laj ou rive, lavi pa gen lavi pa ka chanbade w ankò. Ok, ann pran zanmi sa ankò. In God we trust. Ebyen ok, touswit la nou pral travèse avèk yon ti istwa. yon ti odyans, yon ti istwa tou kout ke pòtpawòl, nouvo pòtpawòl Viv Ansanm nan Guerrier Henry, pral rakonte li menm a bouch li. A bouch li, li pral rakonte l e w ap tande l avèk zòrèy ou. Kote ke yo te kidnape yon bòfrè li e ke menm chèf gang nan, kiyès li ye, e Ti Lapli, rele l di l yo pral touye bòfrè a. Pa gen anyen yo ka fè pou li. Guerrier Henry, ankò a bouch li repete, li rale telefòn li, li rele manman baz. Depi m di manman baz, ou konn kiyès? Manman baz ki toujou ap netwaye lari a, ki toujou ap fè sosyal la, ap fè asenisman. Mande m sa k asenisman, m pa konnen mwen menm. M pa konn si l ka esplike li menm a bouch li, men madanm ki toujou ap fè sosyal nan tout geto yo. Sa vle di, si chèf gwoup la, hein, nèg ki nan tèt la, di l, li rele w, li di w nou pral touye moun nou kidnape pou ou a paske li gen bagay nan telefòn li, eksetera, se nèg Kafou, eksetera. Bon, ou rele yon lòt chèf ki pi gwo chèf, ki gen plis kontak toujou, manman baz, manman baz fè apèl pou l fè, epi menm kote a, chèf la retounen rele w. Li menm voye mesye a ale lakay li avèk yon 10 000 goud. Non sèlman yo eskize, yo pa fè mesye a anyen non, men yo voye l ale avèk kòb ankò. Men kiyès Magalie Habitant ye kounya la pou ap pran radyo pou ap defann li Guerrier Henry? Èske se yon bagay pèsonèl li ye paske l te ede w avèk yon fanmi w? Oubyen èske se konnen w pa konnen lè madanm sa ap pale nan emisyon ansanm avèk nou, li gon ton, li pa lon jan? Wi mesye Guerrier Henry, wi mesye Louko, mesye. E konsa l pale. Men lè l ap pale avèk bandi, li gon lòt jan l pale. Ok, an nou tande e ti istwa sa byen rapid kote Guerrier Henry ki fin defann Babekyou, kounye a la k ap nan lòt jou ankò defann manman baz, epi manman baz podyab pa konnen si Guerrier Henry toujou an liy ap pale epi l al rele, l al sote sou li. Li konprann se nan yon poz yo ye, se nan yon brek yo ye. Epi tou Guerrier, ah, ou an liy wi la, ou an liy wi. Oh, oh, m ale papa, m ale. An nou tande. Men n ap soti kanmenm. M pral ba n on moun ke yo toujou ap vann kòm on bèt nwa. Magalie Habitant. Gen anpil moun yo fè n konprann ke se on bèt nwa, mesye. Mwen menm, m pa gen pou m defann moun. Men lè m ap pale de verite, m gen pou m bay verite. M sonje yo kidnape yon bòfrè m Gran Ravin. E m te rele Ti Lapli, m te di Ti Lapli, monchè, m gon bòfrè m yo kidnape Matisan pandan l pral travay. E enfòmasyon n genyen sou telefòn misye di ke se Gran Ravin ke l ye. Misye di m, a monchè, m pa kwè l Gran Ravin non, bagay sa yo, eksetera. M di, bon, se la yo di m li ye. Epi aprè telefòn nan vin montre m ke se bò legliz lapwofesi, eksetera. Lè yo prale fizye misye, epi Ti Lapli rele m, epi Ti Lapli di m konsa, a monchè, e nèg sa, a pa se yon nèg karavàn Kafou te gen la, eksetera, epi w te di m nèg la, nou jwenn yon bann mesaj sou telefòn misye la, e fizye nèg yo pral fizye nèg la la wi. Kèt. Imajine w fanmi nèg la konnen ke m nan mikwo, m se jounalis, m konn abitye fè entèvyou avèk de nèg ki de gang ame, m konn fè entèvyou a Ti Lapli. Epi yon parantèz tou, ou konnen paske se senpleman m te konn fè entèvyou a chèf gang, gen de moun yo konn kidnape, moun yo rele m kareman, yo di m sa m ka fè, m di moun yo m pa konnen. Kou Azis la, m fèk fin fè emisyon. Ti Lapli di m, a monchè, yo pral fò fize nèg la, yo pral fize misye la, bagay sa yo. M di, kèt mesye. M di, yon sèl moun m ka rele la. M di, ban m rele Magali. M di Magali, monchè, men sa k pase la. Pale a lapli, lapli di m yo pral fizye nèg la, eksetera. Epi, Magalie fè yon kout fil mwen tou. M pa konnen si li difisil, e sa k fè m di yon moun, lè w pa konn yon moun, pa di de move bagay sou li. E anpil fwa m konn wè moun yo ap lapide Magalie, m si w pa konn Magalie Habitant. Menm jan mwen menm tou. Pa gen 10 moun ki konnen m an Ayiti. Gen dwa gon milyon moun ki wè m men pa gen. E anpil fwa m konn wè moun yo ap lapide Magalie, m si w pa konn Magalie Habitant. Menm jan mwen menm tou. Pa gen 10 moun ki konnen m an Ayiti. Gen dwa gon milyon moun ki wè m men pa gen 10 moun ki konnen m an Ayiti. E m ka site aswè a la, sou pla men m moun ki konnen m yo. 3 moun ki konnen m nan Sid, anfèt 4 moun ki konnen m nan Sid, on moun ki konnen m nan Grandans, epi m ka di 4 moun ki konnen m nan Pòtoprens. Paske pa gen moun ki konnen m, ou wè m. Men moun yo pa konnen m, moun yo pa konnen m. Menm jan Magali, pou konn Magali, fò w fwote avè l, fò w viv li. Men, gen anpil moun ki konsidere manzè kòm yon bèt nwa. Men trè trè lwen d'être ça. Se yon moun ki gen yon nivo de kè sansib anraje. Anraje on ne peut plus. Pa yon moun kòmsi ki an difikilte. Kòmsi gen moun ki pa konprann sa. M ap gad de gwo jimnastik Magalie ap fè lè Jovenel an difikilte, se yon bagay raje. E dèfwa san lajan. Aswè a m te dwe pale a Magalie, men m chwazi pa fè entèvyou avèk li aswè a. Finalman, Magalie rele Ti Lapli. Li pale a Ti Lapli. Epi, mwen repale a Ti Lapli. Apre sa, Ti Lapli di m, A, monchè, n ap voye nèg la ale la. N ap voye misye ale. E, bon, misye pa gen kòb. M ap ba misye 10 000 goud. Epi, pou misye pran machin, y ap depoze misye nan tèt Kapwa a. Apre sa, misye ap pran moto l al lakay li. Efektivman, Ti Lapli ba misye 10 000 goud. Ba misye lajan. Epi mwen menm, m voye yon motosiklèt al pran misye, mwen Channmas. Epi misye monte Petyonvil. Men fò m di w, se lè m fin bay ranson an, m fin bay 2 milyon goud. E lè m fin bay 2 milyon goud yo, kounye a nèg yo deside, yo di misye se nan karavàn yo fin pran kòb la, kounye a y al fizye l. Enben fòk kòmsi se a Ti Lapli m te pale pou m te evite pèdi bòfrè m sa a. Paske m pral ba n 2 moun. Bon, m ap pran yon grenn egzanp, se li m konnen. Bon, m ap pran 2 moun. Enben, se Ayiti kouvri yon platfòm ki fè m de mwen sa m ye la. Kouman w ye? Enben, nou la, Guerrier, e ou menm? Trè byen. Stanley, ban m poze yon kesyon. Èske selon ou menm nou pa ka jwenn yon fòmil pou ke Stanley, e se yon talk show wi, Stanley. Bon, Stanley, ban m yon demi segond, ban m yon demi segond, tanpri, ban m yon demi segond. E ban m yon demi segond, Stanley. Stanley, ret sou liy nan, m ap tounen avè w kounya a. Mwen wè gon oditris k ap rele la, m pa t ap rele l non, e li k deside rele. E ou k deside rele, ou konnen m nan mikwo, sa vle di ou tou an dirèk. Bon, men m ap tande w la, ou nan poz ou nan mikwo. Non, an, Mega pran poz, men Uni FM pa pran poz. Mega pran poz men Uni FM pa pran poz. 102.7 la pa nan poz li menm. 102.7 la pa nan poz. Ok. 102.7 la pa nan poz. Ok. E Mega pran poz men 102.7 la pa nan poz. Wi. Stanley. E 2 jou aprè, manman baz vin nan show a pou l vin lave tèt li, pirifye tèt li, pou l vin konfese. Manman baz vin pale yon jan pou l kapab adousi moun k ap tande l, ki se yon kontras avèk lè l ap pale avèk vagabon parèy li yo nan katye popilè yo. Donk, 2 jou aprè, apre Eleman fin mouri yon Dickson m tande. Manman baz ankò yn fwa vin bezwen netwaye tèt li kounya la lap fon toune. Li nan yon toune la kounya. Li pase nan Theriel Thelus ke m pa konprann. L al nan Karayib, li pase nan Boukante Lapawòl. Menm jan lè l te touye Ti Eleman an, bon, let me take that back, m pa ka di l te touye Ti Eleman, men Eleman Jan Deni an ki te, lè yo te manke ba l bwa kale Petyonvil la, Eleman vin nan maten deba, li di wi, li te lonje dwèt sou manmzèl, li te di men Magalie Habitant la, epi foul la plonje dèyè l. Nou tout sonje 2 semèn aprè, Jan Deni te mouri. Bon, m pa pral di ke m pa ka akize l de sa. Men, an nou tande kijan Guerrier Henry ap bay manman baz pale. Avèk yon ti frè m. Tande, tande, lè w di e la yo leve w la, sa vle di e la menm menm ou fèt, e la w te ye tout jounen, e la w dòmi, kijan leve w la, eksplike m ni byen. Se pa la m dòmi, manman m te m leve la, m pa dòmi la non, manman m leve m la, paske papa adoptif mwen se te doktè Roger Lafontant, se te doktè Roger Lafontant, lè m t ap leve, mwen te leve nan men yon pakèt divalyeris ki te se Chanwàn Mèson, Madam Goudet ki te direktris CAS, paske lè m t ap leve se moun sa yo m ke m te jwenn, Lè m t ap leve tou, Sa vle di ou te toujou nan enstitisyon sa yo, ou te toujou ye nan zòn sa yo, nan enstitisyon ou te toujou ye? Anndan enstitisyon, paske se yo ki te peye lekòl pou mwen, se yo ki fè etid mwen, se yo ki fè tout bagay pou mwen. Mwen travay nan ministè travo piblik, mwen te travay tou nan ministè de lenteryè. A sèt epòk, ansanm avèk mesye jeneral Abwaram. Kòman jeneral la rele? Abwaram? Enben, e sa k rive peyi a wi. Se nan bay moun sòt sa yo e antre nan politik ki fè w wè nou nan sa n ye a la. Alò tout moun sa yo peye lekòl pou ou epi ou pa ka di Abraram. Ou konprann? E djòl kav. Se nan bagay sa w wè kounye a Arab la tout lajounen ap pale, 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 pale epi aprè sa w a tande e Abraram, e m ap di, e kòman rele Arab la nan politik tou w tande l gon vès sou li. Se paske pa gen palman nan peyi a ki fè w pa wè pil chany sa yo. Yo pa lage bwèt ki deyò a bagay sa yo. Sa vle di Magalie Habitant te konn ap kale bannann fè akra devan DGI kounye a la men Magalie Habitant nan biwo kòm gwo chèf sesi tout lajounen son DG DG DG. Madanm nan menm yon bon kreyòl li pa ka pale. Ou kwè e pa fanmi lanmò 100 jou. Menm yon bon kreyòl ou pa ka pale kounye a w ap di tout moun sa yo te konn ede w, te konn kenbe pye pantalon yo. Hein, ki, ki, depi kilè Ayisyen te bon moun konsa? Kounye a la pou ta yon jenn fi, jòn kon, tankou w, jenn tifi, manman w ap vann fritay, epi moun sa yo se bon moun yo bon moun konsa pou y ap peye lekòl pou ou? Enben, jan bagay la ye la Magalie, ou gen lè e moun tout moun ou te ye. Menm fanmi Rutshelle yo. Ki desede jodi a, m pa detounen l kote l ye a. Mwen te travay tou nan Dinite a sèt epòk lè m te jèn avèk sekretè deta mesye Josilis. Mwen leve se sa k fè ke gen anpil moun ke m konn nan politik. Lè m te leve tou, m te jwenn ansyen prezidan Privert tou ki te fè karyè l nan DGI paske manman m t ap vann tou anfas DGI, manman m t ap vann fritay anfas DGI tou. Se son de moun sa yo ke m leve nan men yo, defen William Segala Papi, ke m renmen anpil, ki fè m Sa vle di, sa vle di ou se yon moun, ou se yon moun ki konn, ki konn yon pakèt gwo moun nan politik anndan peyi a, oubyen nan leta anndan peyi a. Wi, paske mwen leve, mwen leve ladan yo. Mwen genyen mesye Guy Supplice ki reskonsab nan Unibank ke m pa janm bliye sa, ke m te konn ap kenbe pye pantalon l pou l te konn ban m lajan pou m al peye lekòl. M konn yon pakèt moun depi lè m te leve, paske m leve nan politik. Menm jan tou m te ka di René Civil tou, ki te Lavalas, ke m konnen tou depi m tou. M konnen yon pakèt moun nan politik la, paske se la m leve. Papa m se te yon makout tou. M soti nan sen, nan sen divalyeris, paske papa m ki te mete m sou tè a, li se te yon makout li te ye. Lè nou fin jere tout bann yo, kafou ayopò a fò n jere l. Wi, egzakteman, atè a. Ou wè atè kafou ayewopò a? Se sant lan l ye. Ya. Kafou ayewopò a, moun pou bay jere kafou ayewopò a, fò moun nan pa sou blòf. Oh, egzakteman. Si moun nan sou blòf. On kote sansib konsa. Si l sou blòf, w ap tonbe. Wi. Fòk moun nan paske sant lan, premye kote pou destabilize kafou ayewopò. Egzakteman. Ou destabilize kafou ayewopò depi 3 zè di maten, 2 zè di maten. Plim ne bouch. Egzakteman. Sa w di a e sa ye. Oh, bon, ou konnen sa m fè pi byen. Bon, ou konnen sa m te fè pi byen. Èske bay on kriminèl pale nan lari, nan pòtvwa, sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube, èske leta ta dwe pran de desizyon oubyen de mezi pou anpeche yo pale sou rezo sa yo? Èske yon jounalis ki ap swiv aktyalite bezwen enfòmasyon, èske li ka solisite yon entèvyou nan men yon kriminèl, nan men yon chèf de gang, nan men yon bandi? Èske lalwa entèdi aske ou bay yon moun ke sosyete a estime se bandi, se kriminèl, ou akòde l yon entèvyou oubyen w solisite nan men l yon entèvyou? Se nan chache enfòmasyon ki fè ke aswè a Radyo Mega pa genyen boukante lapawòl. Piske Conatel. Non monchè Guerrier Henry, se pa vre. E pa gen anyen k di ke yon jounalis pa kapab pale avèk yon chèf gang, avèk bandi. Men se si w t ap chache enfòmasyon jan w di a. Men l plis parèt tankou se yon pwopagann w ap fè pou mesye sa yo. E w ap fè pou bagay a Laurent Henry w la ke w te fin kòmanse pou w te kanpe. Alepòk ou te mete 2 ti ouvriye yo. Ou te mete Juno Jean Baptiste djòl sirèt avèk lòt sa ki gen gwo ponm nen an, kòman l rele? Valestin. Mwen menm m renmen tande Valestin. Valestin se yon moun, lè l ap fè emisyon an, li pale de politik, li pale bagay serye. Men Guerrier Henry se afè pèsonèl li sèlman l regle. Tanto w tande l nan yon bif ateryèl, tanto w tande, li toujou gen yon istwa. Li toujou gen yon bagay l ap goumen, le journaliste, li gen yon bagay avèk lòt djòl sirèt ki Kanada a. Li toujou gen yon pwoblèm avèk yon moun e se nan emisyon an pou l vin rakonte l, pou l vin diskite l. Li pa janm pale de politik vrèman. Pale de twa tenten apre sa ouvè ling yo, fè moun ap rele nan radyo epi emisyon fini. Se Valestin, Jean Ismaël Valestin ki pale de politik. Men Guerrier Henry te vin ridikil paske bagay pèsonèl li sèlman. Se chita pale Sendomeng mal, apre sa w tande l pèdi paspò l nan panyòl Sendomeng, ou konprann, fè konbyen mwa kole Sendomeng pa ka vin Ayiti. But chak fwa w nan radyo a se pale prezidan dominiken an mal. Epi men non. Ou konprann? Se pa, se pa, se pa bay bandi pale ki pwoblèm nan. Si w t ap poze kesyon serye. Men se yon pwopagann, se bouste w ap bouste mesye sa yo, se fè w ap fè yo parèt bèl. E pou m pwouve w sa ankò, gade kòman w pral pale de, al gade nan Alo Henry, al gade nan, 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 nan kisa sa, nan Tripotay Lakay, kòman Babekyou ki fin kidnape moun yo ankò, yon ekip timoun kounye a la bezwen fè tèt li parèt pou bèl epi li, li, li jwenn ou menm k ap fè pwopagann pou li, k ap di w men timoun yo, yo pa gen anyen. Timoun yo e nan wout lekòl yo te ye. Timoun yo nan wout lekòl yo te ye, yo pa t dwe janm nan afè kidnape, kounye a pou pran videyo pou ap montre vizaj timoun sa yo, epi ou menm ankò w ap fè pwopagann pou yo. An nou, an nou, an nou, an nou tan, an nou, an nou gade. Men jodi a m ap voye tout moun sou tripotay lakay pou w wè sa k pase la. Manno, bon mwen, voye tripotay lakay oubyen Alo Henry? Manno, èske w la? Belo èske w la? Ban m voye moun yo al gad sa. Se yon bagay m wè k ap woule, epi m voye mande li, m jwenn li. Belo èske w la? Tripotay lakay èske w la? Alo Henry èske w la? Tripotay èske w la? Fè moun yo wè sa. Gon manti pèsòn moun pa dwe bay tèt yo. Gon manti pèsòn moun pa dwe bay tèt nou. Belo, Belo epi epi tripotay lakay Alo Henry lage sa pou mwen paske m pral m pral fè moun yo tande l. E m pral eksplike nou kijan peyi a ye e m pral bay pozisyon mwen menm kòm sitwayen ayisyen. Ann tande Jimmy Cherizier ankò. Paske nou te pale l de kidnaping yo, li te flou. Men finalman, yo revandike ke kidnaping ki te fèt avan dènyèman nan Dèlma yo, se te Viv Ansanm ki fè l. Ann tande Jimmy Cherizier. M ap di yon gwo bonswa avèk tout moun. M ap di yon gwo bonswa avèk tout moun ki pral gad videyo sa. Jodi an se mèkredi, mèkredi 13 novanm 2024. E nou wè kiyès k ap pale a, Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl Fòs Rezistans Viv Ansanm an Fanmi e Alye Man Youn Man Tout. Jan n ap gade a sa e 4 elèv lekòl e ke yo te kidnape yo. Ok, 4 timoun sa yo, yo te kidnape yo. Aprè e anpil tole ki t ap fèt nan laprès, tout chèf nan Viv Ansanm nèt te deside pou chache nan ki baz e ke yo te kidnape timoun sa yo. Sa se yon ansyen kameramann, yon jounalis, e ke nou jwenn li tou. Kounye an, nou vin deside, Viv Ansanm deside pou voye moun yo ale san senkòp. Nou fè videyo sa pou moun pa vin. Talè nou ka al gadel sou Alo Henry oubyen Tripotay Lakay. Sa nap di la a? Al gad timoun yo, paske map gade yo la a tout inifòm lekòl. Bon eske moun sa sanble on moun se de bagay peyi lap pale vrèman oubyen eske se pa on pwopagand lap fè pou chèn youtube li avèk pou bandi a bandi yo deranje yo gate bon ou paka fin kraze afèm apresa kounya la pou wap dim oh m kolel ak reziglou m ranjel wi epi kounya pou map bat bravo pou ou ankò timoun yo se nan wout lekòl yo te mesye a son ansyen jounalis ansyen kameramann li bon nou kidnape moun yo. On moun pa ka yon être humain, yon granmoun, li pa yon bèt, li pa yon poul, li pa yon chen, pou rete w pran l de propre gré l. E Barbecue toujou ap di ke yo tout la, yo yo sou menm longè d'onde. Se manyen youn manyen tout. Ou konprann? Pa vin di m kounye a la, oh ou pa t konnen ki moun ki te ki. Non, nou menm ankò a bouch nou, nou di ke lè gon bagay k ap fèt, nou tout dakò sou li. Kounye a la, se chache n chache konnen ki kote yo kidnape timoun, kounye a w bezwen pran pòz ou. Parèt tankou se Rambo w ye, se yo k sot chache timoun yo la, ou konprann, epi, men pwopagann e boukante lapawòl la, ki rete, ou pa t ap janm wè Valestin fè bagay konsa, pou ap bay moun sa yo tout tan sa a nan radyo a. Kounye a la pou ap di, al gade sou Alo Henry, al gade sou, really? Se, sa vle di reklam w ap fè pou moun sa yo. How do you not see that? Kòmsi pou n rete pou n ap di, oh non, se bagay, non, se pa kesyon de CPT, bagay ki dèyè nou, non. Klèman li montre ke se yon pwopagann w ap fè pou mesye sa yo. Se pouse w ap pouse ajenda yo a bay piblik ou a, bay pèp ayisyen an k ap tande a. Ayiti kou dyaspora. Ann gade yon lòt bagay ankò. Pite! Pote Johnny Ferdinand ban mwen, mwen te rele l fè djòl li fè bòkyè. Pote Guerrier Dieuseul ban mwen. M bezwen Esaïe César, m bezwen Louko Désir. Fò yo vin jije. Nèg sa yo fè peyi a twòp mal. E 2 semèn pako pase, men kisa Esaü li menm rete l di nan radyo. Alò sa map di a kòman yon moun ki Ayiti jan peyi sa pa gen leta, pa gen lapolis, pa gen anyen, kòman pou yon moun fè al nan radyo epi pou se bagay serye pou wap pale? Hein? An nou tande kisa Esaü repete. Se m pa map di Galette, m pa konn poukisa Barbecue pa pran pouvwa. Barbecue m pa wè poukisa w pa pran pouvwa jodi a la. Barbecue, m pa wè poukisa w pa pran pouvwa a. Barbecue prezidan, epi mete youn nan nèg yo premye minis. Paske se nou ki gen pouvwa mesye. Mwen m pap ba n manti m konsede nou sa, vous êtes le pouvoir, vous êtes l'Etat. M ale. Ok mezanmi m manke bliye nan dènye toune towo yo rele Guerrier Henry a te ye a li pase nan maten deba nan karayib l al nan karayib l al sal bouda l l al nan karayib l al dèyè defann bandi yo ankò yn fwa l al dèyè defann bandi yo ke pawòl nèg yo di yo se verite yo ye Pawòl bandi se levanjil li ye kounya, nenpòt sa bandi a zam di w fò w kwè. Epi Guerrier Dieuseul pa kwè nan tenten l yo, eseye kòmsi di ey mèt la, ou konprann? Ou pa ka vin repete bagay sa yo la. Menm nan karayib l ale, l al dèyè defann bandi ankò yn fwa. An nou tande epi n ap fini. Epi m gon dènye bagay pou m fini Guerrier. Ou wè nan pale avèk mesye chèf gang yo, w ap jwenn de enfòmasyon ki enteresan. Menm jan Jeff Canara eksplike ke kijan l transfòme an chèf gang, e l di ki moun ki mete l. Li site de non wi. Jeff pale de Jean Charles Moïse, li pale de Michel André wi. Wi non men Guerrier Henry, menm jan, talè, talè, Guerrier Henry, Guerrier Henry, menm jan nou pa jwenn, talè, Guerrier Henry, Guerrier Henry, ban m di w. Ou la? Wi, menm jan w pa jwenn repons sou kiyès ki veritab sib mesye yo, poukisa y ap teworize moun nan, se menm jan tou pa gen anyen k di moun y ap sible, moun y ap site non yo tou se verite. Ou wè? Se sa k fè moun y ap site, se sa k fè, se sa k fè moun y ap site non yo. Gen de bagay m fè. Gen posiblite pandan jounalis la ap fè entèvyou a, ou tou chache, ou tou fè moun nan demanti tèt li oubyen di verite a. Paske lè yon moun ap bay enfòmasyon, l ap bay ki kote sa fèt, ki lè sa fèt, kouman sa fèt, pou ki sa l fèt. Lè si kesyon fò w jwenn li anndan menm sa moun nan ap di a. Men gen de nèg ou pa ka enfliyanse, Babekyou gen anpil gen kapasite pou sa wi. Pou l manipile moun wi. Babekyou gen kapasite sa pou l manipile moun wi. Ok, men lè nèg, lè, men lè moun, lè nèg la ap site de lòt non, pa egzanp, lè l di entèl te rankontre entèl, entèl te fè tèl bagay entèl, entèl te fè tèl bagay, men ki lè, men ki lè, men ki lè, se de presizyon. Sa vle di ke, menm presizyon an pou mwen pa vle di anyen. Guerrier Henry, ban m di w, menm presizyon, paske m sonje, talè, ban m di w, m sonje gen yon lè sou Jovenel, gen yon endividi ki ekri sou rezo an, e, kòman se, se m te di w la, m te ba w blag la dènyèman. Nèg ki te ap fè kominikasyon pou PHTK wi. Sola. Misye ekri ke Sola bay Bob C 1 milyon goud, li bay Guerrier Dieuseul 250 mil goud a midi. Wi, li bay otèl. Non, a midi ki lè? Li bay otèl. Li bay dat. Ki kote? Men li di ki kote. Men mwen kote mwen kote m konn sola a mèt la? Hein? Kote m konn sa k rele sola a? Se bon, ou wè, gade, tout o depa, ou wè yon manti nèg ap bay, kijan sola pral fè desann vin ba yon jounalis lajan? Sa e moun fou. Non men se pou montre w, sa e moun fou, monchè. Kote sola, tande, kijan sola pral deplase, pral rele Bob se, Gè, non, sa yon moun ki fou. Sa pa menm sanble, sa pa menm sanble avèk yon manti non. Wi. Sa pa menm sanble a yon manti. Èske ou konprann sa m di w la? Wi, men moun ki pou pran l pou vrè a pran l. Wi, l ap fè chemen l, paske moun ki pou pran l lan, l ap pran l. Frè m, ou wè moun ki pa vle wè w la, nenpòt bagay yo di sou ou, li pran l pou levanjil. Wi, bon. Paske. Ah M bay sa vag papa. M tou deja malad malad mwen an. M bay sa vag. M pa ka kontinye ankò. M bay vag. Guerrier Henry l'homme crédible lè l di yon bagay se levanjil la.